Bonjour à tous, jodi a se yon gran plezi pou nou pou n la maten an. Toudabò, n ap salye entènot yo ke Star Family a avèk tout konseye, zanmi, paran nou yo. M ap sede plas la a Monica pou l te ka prezante tèt li oubyen pou l te ka salye piblik la. Bonjour Esther. Bonjour Monica. Bonjour a tout moun k ap gade m, k ap tande m. Non pa m se Monica. Jodi a se yon emisyon kote ke nou pral resevwa yon chantè. Donk, m ap di tout moun k ap gade m mèsi dèske nou toujou la pou nou gade emisyon Yoke Star Show. Kounye a la, nou pral fè plas avèk envite nou ki se yon chantè. Bonjour Werner. Bonjour, kòman w ye? Mwen byen, mwen espere w anfòm tou. Anfòm, gras a Bondye. Ok, mwen kwè jodi a nou pral pase yon bon emisyon ansanm. E anplis, èske w ka pale, ou ka prezante tèt ou bay piblik la? Bon, mwen se Wernerson Cartier Kervenson, mwen se yon chantè evanjelik. Ok, bon, gen kèk ti kesyon m pral poze w, e m kwè ou ka, w ap alèz, w ap mete w nan po w pou reponn. Depi ki lè w kòmanse avèk rèv sa a menm? Rèv sa a, pou m byen di, m ka di, e depi lè m konnen ke m gen lespri. Ok. Men, èske ou te vle jis chante paske ou wè moun chante, ou jis anvi chante tou? Tout sa ladann tou. Men, mwen chante, mwen pa chante kòmsi pou m fè moun plezi. Mwen chante pou m fè Bondye plezi e mwen gen yon misyon pou m akonpli sou tè a. Ok. Ki atis ki enspire w oubyen ki atis ou vrèman renmen anpil? Atis prefere m se Stanley Georges, mwen renmen misye anpil e lè l ap chante, lè l ap adore tou, mwen santi m beni, but mwen renmen l e se li menm ki enspire m pou m chante tou. Kisa w konprann de sitiyasyon peyi a antanke atis? Bon, mwen menm antanke atis, e sa m konprann, se yon bagay ki afekte nou tout. Li afekte nou tout. Rezon kit se atis evanjelik, kit se atis k ap chante nan mond lan. Pa gen aktivite vrèman. E si moun yo, kòmsi si gen yon konsè moun yo oblije se nan perèz yo pral ladan l. E si ou ta anvi kolabore avèk yon atis, an rezon ke li pa an Ayiti, paske tout atis yo fin ale. Ok, kounya la, nou pral fè plas avèk pensée du jour la. Certaines histoires ont quelque chose du cancer, une fois commencées, rien ne peut les arrêter. Kisa w panse de pensée du jour la menm? Pou mwen menm, pensée du jour la gen de aspè. Gen aspè pozitif, gen aspè negatif. Kòmsi la, ban m pran egzanp, kòmsi lè m ap chante. Ok. Lè m ap chante, m wè se tout lavi m, tout tan pou m ta fè m ap chante pou m pa janm fin chante. Menm jan tou, yon moun ki toksik, kòmsi, jan m te ka di sa, yon moun ou zanmi, ou pase tout danfans ou avè l, ou zanmi avè l lontan, men pa rapò avèk jan l ye, jan l ye, ou vin kòmsi pa ka kraze amitye a paske ou twò alèz a moun sa, ou gen twòp tan avè l, men se yon moun ki toksik li ye, ou vin kòmsi Oblije. Oblije fè l, men se pa sa w ta vle fè. Ok. Donk, se sa ou panse de panse a. Dakò. Donk, avi pa m sou panse a, se kòmsi se yon istwa w ap rakonte, se yon fo istwa w ap rakonte. Kounye a la, tèlman istwa la se yon fo istwa li ye, kounye a la li vin pwopaje. Li tèlman vin pwopaje, si w ta vle vin rakonte yon vrè istwa, lè konsa p ap gen anyen k ap fè fo istwa la arete l. Se sa mwen panse de pensée du jour lan. Donk, se pa sèl mwen menm ki ap pataje avi pa m sou plato a avèk ou. Donk, m ap fè plas avèk lòt animatris lan ki se Monica pou l te ka poze w lòt kesyon tou. Mèsi Esther dèske w te sede m plas lan. Bonsoir Son Katy. Bonsoir Monica. Donk, èske w santi w alèz nan emisyon an jodi a? Wi, m alèz paske Lè m ap fè travay mwen, m ap fè travay Bondye, mwen santi m alèz. Ok. Donk, mwen te poze kèk ti kesyon pou ou, mwen swete ke w pa wè yo anpil. Dakò. Kijan w wè tèt ou nan kèk lane ankò antanke chantè? Bon, jan m wè tèt mwen, se pou m yon gran atis evanjelik, pou m ap loure non Bondye, menm jan avèk tout gran atis yo, ann pran egzanp Lil Benson, Frè Gab, Loutchina Decius. Pou m gen album mwen e pou m gen mizik mwen k ap pase partout dans le monde pou m ap loure non Bondye. Kòman moun lakay ou wè w antanke atis? Bon, se yon gran plezi pou yo, sitou pou manman m. Pou manman m ap fè lwanj pou pitit gason l la, pitit gason l se atis bagay, e sitou atis evanjelik. Ok. Èske w timid? Wi. Ou pa konn al chante an piblik, sou sèn? Wi, m konn al chante, men ou konnen pa gen moun ki pa timid, men nou eseye jere sa. Ok. Se kòman w jere timidite a? Bon, m konnen, e, jan m te ka di sa, se yon bagay ki natirèl lakay chak grenn moun, timidite. Chak moun gon jan yo jere. Men èske m ka di w kòman m jere? Non, w ap di m kòman w jere pa w la. Se paske m pa wè kòman m pral di w wi. Ribrik nou pou jodi an, se yon amerikèn ki rele Brittany Ranger. Li te envante yon aparèy ki pèmèt moun dyagnostike Cancer du sein avèk leucémie anémie mixte. Brittany Ranger, États-Unis, 17 ans. Une invention qui permet un diagnostic précoce du cancer du sein. Cette lycéenne originaire de Floride a créé un réseau de neurones artificiels qui permet de diagnostiquer plus facilement le cancer du sein. Il s'agit d'un programme informatique qui analyse les données tel le cerveau humain. Grâce à ce programme, on peut également examiner les tissus prélevés pour l'analyse. À ce jour, l'invention de Brittany est fiable à 99% en ce qui concerne la détection du cancer du sein. Mais la jeune femme ne compte pas s'arrêter là et perfectionne constamment son réseau de neurones artificiels. Son dispositif est également aujourd'hui capable de détecter la leucémie à lignée mixte, un cancer particulièrement agressif. Son innovation lui a permis de rafler le grand cours du Google Science Fair 2012. Sa m konprann de ribrik lan jodi an, se ke Brittany Ranger se yon amerikèn ki pèmèt, ki envante yon aparèy pou pèmèt doktè yo detekte kansè nan tete pi rapid. Avan ke kansè la li gentan pwopaje nan plizyè pati nan kò. Kounya m pral fè plas ansanm avèk Esther pou actualité du jour. Mise en place avec l'actualité. L'actualité se présente aujourd'hui par un film qui se nomme le film Élémental, qui raconte une histoire d'une romance entre l'eau et le feu dans la cité des éléments. Négligez pas à aller regarder ce film. Dites-nous ce que vous pensez du film dans les commentaires. Bonjour mes amis. Notre film d'aujourd'hui raconte l'histoire d'un couple d'élémentaires du feu qui ont fui leur maison pour se rendre à la cité des éléments afin de commencer une nouvelle vie. Lorsqu'ils sont arrivés à la porte de la ville, ils se sont arrêtés devant l'officier de la porte qui a eu du mal à prononcer leur nom. L'officier a décidé de les nommer Bernie et Sander pour leur permettre d'entrer dans la ville. Une fois que le couple est entré dans la ville, ils ont admiré avec émerveillement tout ce qui les entourait et ont réalisé que l'eau était l'élément dominant de cette ville. Ensuite, le couple s'est rendu chez les agents immobiliers pour trouver un appartement, mais les propriétaires ont immédiatement refusé, craignant de déclencher un incendie dans l'endroit. Et après une longue journée de recherche, le couple s'est senti très épuisé. Bernie a emmené sa femme dans une maison abandonnée et lui a dit que ce serait leur nouvelle maison. Et en effet, Bernie et sa femme Sander ont vécu à cet endroit et ont donné naissance à leur belle petite fille, qu'ils ont prénommée Amber. klas avèk tèm jodi an ki se Pour ou contre les histoires d'amour en classe? Pour ou contre les histoires d'amour en classe? Kisa w panse de tèm nan? Bon, pou mwen, lekòl pa mache avèk relasyon amourez. Sitou lè nou nan menm lekòl. Rezon. Imajine w, ou timoun yo voye w lekòl, se renmen w al renmen, li pa bon. Se yon konsèy tou m ap ba nou, nou chak grenn jèn, chak grenn timoun k ap gade emisyon sa a. Ou lekòl konsantre w sou etid ou. Sa vle di, lekòl pa mache avèk relasyon amourez. Bagay ou renmen lekòl, non. Konsantre w plis sou etid ou pou fè paran w fyè de ou, paske se lekòl yo mete w. Ok. Avi pa m se ke lè w wè ou lekòl ou pa dwe nan relasyon amourez. Poukisa? Toutan pral gen zen nan klas, 2 pral gen jalouzi, sitou si lè on ti gason ap pale avèk on lòt fi, ou genlè panse, oh non li renmen avè l non. Se sa k fè m di, relasyon amourez pa mache nan klas epi nan lekòl. Kounye a la nou pral fè plas avèk devinèt. M kwè ou bon nan devinèt. An gade m wè. Ok. Ban m non 3 peyi ki kòmanse pa B. Brezil. Bon, pou moman sa, se yon sèl grenn m sonje ki se Brezil. Ebyen, ou te ka bay Bolivi avèk Bèljik ki fè 3. Donk, yon lòt ankò. Qu'est-ce que l'on trouve une fois dans une minute, deux fois dans un moment, mais jamais dans une heure? Kisa w jwenn? Ou pa konnen? M prè pran. Ok. C'est la lettre M. Mezanmi! Ok. On troisième. Je ne fais pas partie du corps humain, mais j'ai cinq doigts. Je ne fais pas partie du corps humain, mais j'ai cinq doigts. M ta di on chyen? Non. Ou ka ban m poul sa. Ok. On gan? Wi, on gan. Nourris-moi, tu me feras vivre, donne-moi de l'eau et tu me tueras. Ede m non mezanmi. Mezanmi Tersony vin ede l, vin ede l. Ede m non mezanmi. Mora vin ede l. Ok. Non, m pa pran pwa. Fò m jwenn li. Kisa, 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 kisa. Mesye Frantz, vin ede l. Vin ede l. Kisa, kisa, kisa. Mezanmi! C'est le feu! Èske w pap di yon dènye mo avan ou kite plato a? Bon, sa m ka di? Sa m gen pou m di mezanmi? M pap bliye salye manadjè m ki se Mitho Alda Mesidor ki se Mitho Haiti. E ankò e m ap salye Talentueux, Les Talentueux ki se gwoup pa m. E m ap salye manman m. E ap salye e tout fan mwen yo e kondisip mwen yo m konnen nap gade m mèsi mèsi e ok m salye tout fanmi m tout zanmi m mèsi m te kontan la avèk nou mèsi pou kòmantè yo. Bon, donk aprè devinèt la, m wè w pa t eseye reponn tout kesyon yo, bon m ba w yon chans pou te ka chame piblik la avèk yon chan. Sa sa fè si wout la move Menm si gen move pa Kris konnen byen tout sa m ka fè Papa m ranje m konsa M ap chante nan solèy nan fènwa Nenpòt sa k rive m ap kontan M ap chante mwen pa kapab rete Papa m ranje m konsa. Mèsi a tout moun ki t ap gade emisyon an. Pa bliye te gon chanteur ki te vini sou plato a, pa ezite al swiv li sou rezo yo. Pou fini, n ap salye tout sponsor nou yo ki se Yokesta Family, Fondasyon Toya, Nichelle Studio, Kasoume Création, Aztore, Tinamo, epi Ferme Mer.